Bonjour. Hotep Shalom. C'est la prêtresse Isis. Nina Maïcha, rest in peace. Premye jou w te fè frekansite w avè m nan, m t ap priye nan pye w, m ap di w, kisa m fè w? Paske m pa fè w anyen. Nou menm sou Facebook, se yon pakèt bann soumoun nou ye. Nou pa konn pitit moun, n ap rele pitit moun bouzen, n ap di pitit moun kolangyèt manman yo, n ap joure manman moun, epi se yon ekip sanwont nou ye. Nou menm ankò, yo fin lave bounda koko pitit nou. N al foure kò nou anba menm moun sa nou nan kòkòday avè l. Mwen toujou di sou paj mwen, m pa janm bliye. Menm si m padone, m kite yon tras pousyè. Kou m te fèk parèt la, mwen di nou konsa, premye moun k ap mouri sou Facebook la, m ap pete fyèl li. M pa manje pwa, m p ap ka kaka pwa. Nina Maïcha rete yon jou, m pa konn si kisa k te pran l. Li antre anndan manman manman m ki mouri. Jou ki te fè manman m 1 an li mouri a, Nina Maïcha rete san ke m pa fè l anyen. Li trete manman m de bouzen. Li trete manman m de kaka santi kaka. M t ap sipliye l, m ap di l fè kite sa. Aprè l janbe nan granmè m. Li te joure granmè m, bouzen santi. On granmè m, on israelyèn ki pa menm ayisyèn. Ki fèt a Tibéryad an Israël. Pi gwo kabalis ke Israël te genyen, lè granmè m mouri, ou gen 16 prezidan ki deplase al nan antèman granmè m. M pa di w anyen. Kounye w janbe nan pitit fi m ki gen 7 an, 11 an, ou pèmèt ou rele yo bouzen. Ala frekan w frekan. Jou w te di sa, li te 15 è. Ou rale bib ou, malgre m te bliye w wi, ou rale bib ou, ou tann 10 jou aprè, ou rale bib ou. Ou di w pral chire bib ou 7 fwa nan chak kafou pou mwen. M pa pran menas alalejè mwen menm, oke? M pa pran menas alalejè. Atansyon! Ou di, ou fon live, ou pral chire bib la 7 fwa nan 7 kafou. M di, ahan! Padone m te padone w la, m te kite ti tras pousyè a, m tounen nan kafou a, m ranmase pousyè a, m mennen l lakay mwen. E tout moun ka di w, menm kaptenn zen, li t ap swiv bagay la byen. Jou sa a, ou te rale bib la, ou t al chire l 7 fwa nan kafou, m pa konn sa w t al fè. Kisa m te ekri w jou sa a, tout moun te wè l. M te di aswè a m ap voye w lopital. Menm jou swa a, katrèdtan aprè w pa t al lopital. M te kòmanse padone w ankò paske m gen yon bon kè. Ou leve nan mouda m ankò. Ou akize m ke m t al fè maji pou ou. E m potko fè maji pou ou non, m t ap sonde w, piske w di w se levanjil. Mwen te di w, m te ekri levanjil visiz dyab. Pli presizeman, m te ekri levanjil visiz pandemonyòm. Mwen te di w si w se levanjil, m p ap ka manyen w. M di w si w pa levanjil, se nan kaka w ap pase kreyatè a, m ap manje w. Se sa m te ekri w. E tout achiv yo la. Tout moun ka pran achiv yo, poste yo. Jou swa m te fè w wè m voye w katrèdtan aprè nan lopital. Aprè lè w vin fè frekansite ankò, m ba w vag. Aprè w fon live sou YouTube w al poste l. Se lè sa w fè plim leve sou do koko m. Ok? Lè m wè w fè sa kounye a m di non. Kisa m te di w? M te ekri sou live ankò, m te ekri pòs. Anpil moun ap ba w pòs la. Tout pòs yo la, anpil moun gen pòs yo. Ou konn se sa nou ye. Sa sèlman n ap fè. Poste bagay, al poste pou moun pou fè zen. W ap jwenn pòs la. N ap jwenn pòs la. Mwen te ekri avan m pete fyèl ou. M gen pou m fè kò w fè maleng. Kisa w te genyen pandan w te lopital la? Maling pa t leve sou ou, pa t ap fè videyo pou wè maling leve sou ou? Aprè m ba w vag. Mwen di w konvèti! Ou rele m nan telefòn, m gen mesaj yo la demen m ap poste oubyen aswè a si nou vle m ap poste yo. Ou di m wi ou anbrase Letènèl. M di ok. M di w, lè w rive lakay ou jete depi se kaka w konn mete sou ou pou abiye toutouni, ranmase Bondye pou w vrèman. Ou di m wi w ap fè l. Mwen te di w si w pa fè l, menm kwayans lan w genyen w ap pase kreyatè a nan kaka, m ap tounen l kontre w, m pete fyèl ou. Se sa m te di w. M pa janm voye wòch kache men. M mouri deja. M pa moun ki travay pou paradi mwen. M gen bon kè se vre. Men lè m lage nan bouda w m lage tout bon. Mwen te di w ankò. Fè respè w. Ou kontinye. Menm lè w lopital la w lè w mennen m. Se dènye erè w te fè a. Sa vle di m ba w 8 chans. Nevyèm nan m pran w. Ok? Epi that's it. M ap tann fanmi w. M ap tann zanmi w. Konabè w. Tout sa w genyen. Do koko pretrès la laj. Dayè nou wè lajè fèy krèk mwen m laj. Pa travay pou paradi. Lè m rankontre avèk vagabòn. Fo levanjil. Ok? Mwen te di w sa. Bliye m, mwen te di w bliye m. M t ap bliye w. Men malgre tout avètisman m, ou tounen nan lopital la, ou sot yon kaka sou mwen ankò. Alò, Otèp, Nina Maïcha, rest in peace. N a wè yon jou kanmenm. Ok? M ap mouri tou wi. Enhen. Men avan m mouri m ap pral anpil dèyè m. Paske nou soumoun twòp sou Facebook. Joure pitit moun, bouzen, di pitit moun kaka, fè pitit moun twomatize. Cheri m pap pran chans, pa pran chans avè m. Pa pran chans avè m. M pa anmède moun, pa vin anmède m. Shalom.